Hey tout moun, sa k ap fèt? Non pa m se Vanessa Pierre e byenvini yon lòt fwa nan seyans videyo nou yo. Jodi a mwen pote yon gwo nouvèl pou nou. Natcom Lotto vini avèk yon nouvo pwomosyon pou nou ki rele Boul Chans. Kisa ki Boul Chans lan? Boul Chans lan se yon tiraj ke nou fè chak 30 minit kote ke w ap ka jwe de 0 jiska 99. W ap ka jwe kantite boul ou vle a pou kantite kòb ou vle a. E boul chans lan tou pa gen okenn rapò ni ak bòlèt Florida, ni ak bòlèt New York. Ou ka jwe tou le 3 an menm tan. E sa ki pi bèl la nan boul chans lan, chak fwa youn nan boul ou te jwe yo soti, w ap genyen 80 fwa kòb ou te jwe a. Tiraj sa a fèt chak 30 minit e ou ka jwe kantite fwa ou vle pandan jounen an. E ou ka jwe tou kantite boul ou vle. Kounya, kijan ou kapab jwe boul chans? Ou kapab jwe lè w fè sentaks etwal 55 55 dyèz. Ou kapab jwe tou sou aplikasyon Natcom ID an ki disponib sou Google Play Store oswa App Store. Ou kapab jwe tou sou loto.natcom.com.ht. Mèsi paske ou te rete jiska fen videyo a, nou ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo.